Tonnè kraze m m ap vote Trump. Trump ap bon pou mwen. Ki mele bounda m yo depòte w. E mwen ki te mennen w Amerika? Se pou yo depòte bouda nou paske nou vin isit nou pa konn sa ki bon pou nou. Mwen menm mwen konn sa ki bon pou mwen lè m te vin isit. Mwen te konsantre m. M al aprann Home Health Aide, m al aprann CNA. M ale nan Adult Education Center, m al aprann pale anglè, m fè driver license mwen. M pa t vin la sou tèt entènèt m ap mache anmède moun ki gen pouvwa nan peyi a. Je suis une pouvoir, m se yon pouvwa. Poukisa? Paske m se yon citizen ameriken. Mwen se yon pouvwa paske m se yon business owner. Mwen se yon pouvwa paske m se yon small business owner. Mwen gen pouvwa paske m gen drapo ameriken an nan nen krèk mwen. But nou menm nou pa posede anyen n vin la. Yo ba nou 3 ti nimewo sosyal pou nou travay, yo flanke nou yon vye kat, yo ba nou 200 dola epi n sanble n mèt peyi. M pral wè lè Trump vini kiyès k ap mèt peyi. Tonnè kraze m m ap vote Trump nan nen fèy krèk manman nou. Fè m pran m pa vote l. Fè m wè mwen menm mwen pa vote, m pa vote Trump. Pase twòp malpwòpte nan peyi sa monchè. Biden se pi move prezidan pil kaka k te ka pase Etazini Damerik. Ki mete yon pakèt bann dyòl santi k pou ta bat bwavo pou mwen antanke dyaspora, kounye a se pil kaka sa yo k ap vin la k ap vin ranse avèk mwen. Nen fèy krèk manman nou kolangyèt manman nou. Tout moun k ap lonmen non m yo. Mwen se Carole e mwen menm menm, m se yon sitizen ameriken. Yes, m gen paspò a, èg la nan bouda m. Fout nou deyò nan peyi a, nan gyèt manman nou. Nou vin fè peyi m nan di, fè nen krèk manman nou, fyèl pete.